se sa l defini, li menm ki rasanble nou. Fòse tout ansanm fè youn. Se sa Guy Philippe, li menm ki rasanble nou. Fòk nou tout ansanm fè youn. Fòk nou tout ansanm fè youn. Se sa Guy Philippe panse. Nou p ap janm trayi san nou. San nou, se sa Guy Philippe, li menm ki rasanble nou. Fòk nou tout ansanm fè youn. Fòk nou, fòk nou, fòk nou. Fòk nou tout ansanm fè youn. Se la Guy Philippe pase. Nou p ap janm trayi san nou. M ap respekte pa w la. M ap ba w li cheri, men revòlte a, m ka revòlte. Ay la menm nan, ay la menm nan. Sa fè ti jèn. Yo mande lanmò pou li. Poutèt li renmen peyi. An mesye, n ap voye machin nan kouri. A mesye, bon gade, bon mesye. M te konte sou nou, bon ba peyi a kraze nèt. Kote usa ki n ap pran bagay sou yo. Maltrete Mateli. Avoka, w ap wè ke gen mèt Boulos, gen mèt Osny Saint-Just e mèt Louis Jean Joseph. Si w wè prezans nou la jodi an, nou an atant arive senatè Guy Philippe ki bèl e byen sou teritwa lan. Donk nous autres, n ap tann responsab imigrasyon yo epi nou menm pou n al fè sa lalwa pèmèt nou fè afen ke senatè a antre lakay li sen e sof. Nou konfime ke senatè la li menm li bèl e byen prezan? Wi, egzakteman, senatè a bèl e byen nan èpòt la. E a ki lè li rive la? Bon, senatè a rive la a 10 è. 10 è, egzakteman. Gen anpil atant, mèt la, pou larive Guy Philippe nan peyi an la. Anpil atant, anpil atant, anpil randevou sou randevou, jodi a l resi rive. Bon, nou konnen byen se konsa l toujou ye, paske nou k avoka nou konnen l, se kòm ke yon fanm ki t ansent, li gon moman ke li fè kanmenm ki gwosès lan. Nou panse gen anpil atant ki t ap tann, se vrè, men jodi an ke timoun nan li akouche. E kòm de fèt li akouche, e mèt lan sot di mèt Richard ke depi 10 è li la avè nou, e li nan èpòt lan, e ke nou menm kounye a ke nou deja ki te la depi avan lè sa a, depi a 8 è 30 ke avoka yo mobilize, kòm ou wè nou prezan, epi n ap tann kanmenm ke lè fòmalite imigrasyon fin ranpli, ke nou kòm avoka pou nou fè se ke de dwa, sa lalwa otorize pou nou fè, men nou kwè ke p ap gen gran choz kanmenm, paske senatè a l ap fin ranpli de fòmalite li gen pou l ranpli, epi aprè l ap rejwenn fanmi l, e avoka li ap akonpanye l, kòm sa konn fèt deja, e pou l retounen reganye donk vi abityèl li. An senatè a nan. Èske senatè a pral kontinye vi politik li nan peyi a osinon li pral. Nou poko ka reyaji ladsi. Bon, sa ke ou konnen nou se avoka e ke nou se konseye, nou pa ka reponn pou senatè a pa rapò avèk èske li pral avanse avèk vi politik li, men nou panse imedyatman l sòti, l ap gen pou l bay yon konferans de près, e nou panse ke nou menm ki la, n ap enfòme, n ap enfòme kisa l pral fè, èske li pral avanse ou non, men sa a se yon kesyon ki rezève pèsonèl avèk senatè a. Nou avoka, nou se avoka l, men nou pa ka reponn tout kesyon pou li. Men se si ke e sèten ke li pral retounen, kòm mwen di, nan vi abityèl li, ke li te konn mennen deja. Mèt Boulos, ou te konn ajisteman? Donk, ajisteman m ap fè a, m kapab konfime nou efektivman senatè a sou teritwa. Nou menm antanke avoka, ou konnen lòske moun nan ap vini, piske nou te deja avoka l deja, se toutafè nòmal pou nou akonpanye senatè a. Donk, jiskaprezan, n ap tann imigrasyon, donk n ap tann dcpj, nou menm pou n kapab fè sa lalwa di pou nou fè an sèt matyè.